mèsi deja lefètke ou pèmèt nou rantre lakay ou, nan machin ou, nan laptop ou, nan telefòn ou, nenpòt kote ke ou pèmèt nou rantre an, nou diw mèsi e ou menm nap diw byenvini nan show pa w lan ki se Yes Show. Yes sir. Non pa m se Ti Samson the best zanmi pa w lan, men ou konnen jan n toujou di l lan pa gen Yes Show san yonn lòt. Rapidman nap salye Doktè Yvon. Yes sir, Ti Samson, monchè, monchè nou pa pli mal, nou swete ke semèn nou pat pli mal. E jan bagay yo ye, m ka wè bagay yo pa te mal. Apèn m pral di sa tou. Se paske w bò kote m mande w pou di oditwa lan nouvèl ou. Men mwen m ka m gentan wè. Ou klere nèg. Mesdames et messieurs, nous sommes contents d'être avec vous cet après-midi et nou swete ke semèn nou te byen tou paske jan w ka wè nou la, nou klere. Nou pral diskite yon sijè à nul autre pareil, comme toujours, se zafè kiltirèl, yon seri de pwen kiltirèl kote nou te ka eksplwate ekonomikman pou te bay Ayiti jarèt. Pa egzanp, Ti Samson, m panse ke gen plizyè fèt kiltirèl ki fèt nan peyi Dayiti ki te ka vrèman ede oubyen fè grès kochon an kuit kochon an. Ou kwè m pa ta di grès kabrit la? Paske nou pa manje kochon, nou pa manje kochon an kèlke sòt. But kanmenm se avè sa majorite a abitye. Abitye ansanm avèk pwovèb la. E kochon an gen grès vre. M vin reyalize poukisa se kochon yo pran. Se paske kochon gen grès anpil. Li grè, li gra anpil. Ok, li gra anpil, yeah. So, 2 pwen m kapab soulinye Ti Samson, se kanaval epi fèt chanpèt nan peyi Dayiti. So, I mean, ki eksperyans ou menm? M konnen antanke, kòmsi, vu de pozisyon ou oubyen kwayans ou, e gon seri de bagay ke te ou pa patisipe nan yo. Men, ke w vle, ke w pa vle. Se kilti nou. Se kilti pa nou. E ke w vle, ke w pa vle, kòmsi menm lè w pale ay danse, ou wè. Ou benefisye yon fason, yon lòt. Li pa gen manti ladan l. Ou, jan w ap di l la, ou pa nan bann. Pa egzanp, nan epòk kanaval, ou pa nan bann. M pa konnen si m pa prale, men m poko ale. Ou pa nan bann menm jan avè lòt yo, k al defoule yo. Ok, pa bliye se yon moman de defoulman li ye. Defoulman. Ok. Pa gen asòti de la. Non. Men, jan n ap pale la a, oubyen sijè, rezon ki fè n vini avèk sijè a lan, se jan w te entwodui l lan, pou fè moun yo konnen ke epòk sa yo, yo te ka ede peyi Dayiti ekonomikman. Ekonomikman. Pa gen asòti de la. Paske, lè w pran epòk kanaval, se pa anpil kote ki fè l. Yeah. Ok? E tankou yo ta ka di Brezil se yonn nan kote ki danse kanaval anpil oubyen ki fè kanaval. Sa rantre nan kilti pa yo osi. Yo tou. Non, menm Ozetazini. Gen kanaval Ozetazini. Etazini genyen. New Orleans. New Orleans. Nan zòn New Orleans lan, pou moun ki pa konnen, New Orleans, Louisiana. Sitou Louisiana, egzakteman. Louisiana se zòn, se yon zòn ki te, se pou lè fransè l te ye. Epi Ameriken te achte l nan men lè fransè. Ou pral wè kòmsi yo gen ankò. Wi, swadizan achte, yo gen kilti sa. E se anpil bagay petèt moun pa konnen tou. Lè w wè Ameriken te pran endepandans lan, te gen 538 Ayisyen ki te sot Ayiti vin ede batay. E majorite moun sa yo se nan zòn sa yo yo rete paske zòn sa te pale fransè, te pèmèt ke yo te ka tranzisyone yo trè byen nan sistèm nan. Egzakteman. So, m te jisteman ouvè yon parantèz. Non, se trè byen. Sa di, epòk kanaval, nou di se yon moman de defoulman. Men nou di ekonomikman li te ka ede peyi an pou moun ap sòti toupatou, e dyaspora lokal oubyen kòm m ta ka di sa, pitit lakay, kite m di l konsa, pitit lakay ki toupatou ap rantre e anpil lòt moun, ok, anpil lòt moun renmen mouvman kanaval la, m ap pale de etranje an. Etranje an. Yo renmen l. Sa vle di lè moun yo t ap vini. Yo pa ka vini de men de pye. Fò yo vin sa yo rele vin depanse. Depanse. Epi, ok, otèl ap fè kòb, restoran ap fè kòb, Epi ti machann a pye ap fè kòb. Ti Samson, avan ou omwen enimere, bay tout detay sa, an nou pran yon pòz piblisitè, n ap tounen nan yon ti bout tan. Let's go. Yvon Henrylus et Ti Samson the Best se Yes Show! Every Sunday at 10 a.m. N ap tann ou. Don't forget to like us, subscribe, comment and share the show. Everyone say Yes Show! Medam e mesye, nou retounen, nou di w mèsi paske w rete branche. Jan nou sot ap di l la, Ti Samson, se ke gen anpil fason kòb te ka rantre nan peyi Dayiti. Se yonn nan rezon ke jan w wè pwovèb ayisyen an di l la, grès kochon te ka kuit kochon. Ou te kòmanse ap bay, ou t ap fè yon enimerasyon de fason. M panse ke w kapab kontinye ansanm avèk. Wè, wè, wè. Tankou jan m t ap di, e tout kouch t ap fè kòb. Lè m te mansyone otèl, m pale de restoran. Lè w di otèl, otèl yo souvan gen restoran nan yo, men kanmenm gen restoran ki apa de, ki detache de otèl. E moun ki gen ti tonèl yo, t ap fè kòb. Tout moun nèt. Tout moun t ap fè kòb. Atis yo. Atis yo. Atis pent yo, byen antandi. Byen antandi, yeah. T ap fè kòb. Tout moun t ap fè kòb. Paske, jan m di l deja a, pitit lakay lan ki toupatou, yo rantre, yo p ap rantre avè pòch vid. Se pa kòmkwa y ap rantre, epi se Ayiti yo pral jwenn ti kòb pou yo depanse, y ap vini avèk kòb. Y ap vini ak kòb. Etranje a menm ap vini avèk kòb. Sa vle di, ta sipoze genyen yon, kòman m ta ka di? M pa sonje mo a non. Kòmsi apre sa, pou wè konbyen kòb ki rantre. Ta gen yon evalyasyon ki fèt ki ta ka wè kòmsi gen yon estimasyon. Yon estimasyon. Yon estimasyon ki te ka fèt kòmsi chak ane. Vwala. Sèlman pou fè yon preparasyon, pou menm omwen alwe yon sòm dajan ki pou envèsti nan domèn sa, an sòt ke pou atire moun de non sèlman kanaval, men nan lòt sègman nou pral pale de fèt chanpèt. Wi, sa vle di ta sipoze gen yon bidjè, men kantite kòb ki pral depanse, epi men kantite kòb nou prevwa, espere, nou prevwa pou ki rantre. Ki pou rantre nan domèn sa. Non, se pa rans, se pa rans. Mwen pral di w pawòl. Si yo nan fè Ayiti, Ayiti, mye plase nan Karayib la, nan tout sans menm, pou nou te, pou jan nou te premye, pou ke nou te toujou rete premye. Se yo prèske nan majorite. Bahamas, menm dlo, se enpòte nou enpòte, yo enpòte dlo. Pou achte yon ti boutèy dlo lòt bò, nan 15 dola. Paske yo pa gen dlo a. Yo pa pwodui anyen. Nou, non sèlman nou sèlman nou pwodui. Se sa menm. Menm non sèlman nou pwodui, men nou gon seri de, nou vrèman konn Ayiti se yon pla konplè. Konplè, ou jwenn, ou jwenn, ou jwenn mo a. Ayiti se yon pla konplè. Non, ou jwenn fraz la. Pla konplè. Pla konplè. Se serye, pla konplè. Paske nou gen tanperati, an. Wi. Nou gen anviwònman, pa egzanp, si ke nou ta pran swen anviwònman tout plaj nou yo. Yes, sir. Nou gen fèt. Pale mwa de sa. Fèt anyèl sa yo. Kanaval. Kanaval kote moun, bon, imajine w, nou konnen ke anpil fwa toujou gen moun ki mouri nan jan de fèt sa yo. Paske anpil fwa nou Ayisyen, nou tann nan moman sa yo pou ke nou, pou nou regle yon seri de bagay ki ta dwe regle yo an deyò de sa. Men se yon moman kote moun, bon mwen, ban m di w pawòl, m pral pi lwen, Ti Samson. Menm si yon moun kretyen w ta dwe an mezi pou al Pwatye, abize w. Nou fèk sot di sa, se moman de defoulman. On moun. Men m p ap ba ou manti, gen nenpòt moun ou nan nenpòt kouch ou twouve oubyen nenpòt denominasyon kèlkonk. E tanbou an patnè, se paske n mal itilize l. Men tanbou an pa gen kote l frape la, nenpòt moun ou ye an. Pou pa ta fè on ti souke tèt ou non. Non, ban m di w. Ok. Sa w ap di la? Nou, Ayiti, tèlman nou gen pafwa nou pratike levanjil la tou, levanjil la vin tounen yon fado pou nou. Tande byen, wi. Paske Madigra pa gen anyen pou ba satanik avè l, se plizoumwen, m konnen gen pafwa Satan rantre nan yon seri de bagay ke sa pral depann de kwayans ou, sa pral demann, epi pral, bagay sa pral afekte w. Jan petèt ou itilize Jan ou itilize bagay la. Men pa fòseman. Oubyen jan ou kite l enfliyanse w tou, tou sa. Wi, se yon fèt kominotè k ap fèt, se yon fèt nasyonal k ap fèt, se yon moman kiltirèl kote pèp la, moun tout kote, moun anwo, moun anba desann. Vin fè yon sèl. Vin fè yon sèl epi n ap amize w. Sa ka rive, ka gen cha, ou menm ou gen dwa monte cha, mwen m pa ka monte cha. Se konsa lavi a ye menm. Se konsa sosyete a konstwi. Men anpil fwa moun, anpil fwa moun ki apye an, li pran plezi l plis wi. Kòman li fè pa pran pli plezi? Ou konprann, li pran plezi l plis. Defoule ou pandan w anlè a, ou a enpoze w, ou a enpoze w. Men malere a atè a la nèg pa m. Lè l rive la, tansyon li desann. Tansyon li desann. Konsa, si l te bezwen pèdi pwa. Non, li deja pèdi nenpòt 10, 20 liv li avan l rive atè. So, alò, kite n raple moun yo ankò, sitou sijè sa a nou vin avè l la, se pou pale de aspè ekonomik lan. Aspè ekonomik lan, kisa l te ka fè pou nou. Pou nou. Se pa kòmkwa n ap pwomote, sitou sa k ap fèt la. Ou wè, yonn nan mizisyen nou yo ki se Richie, se yonn nan rezon ki fè misye pa patisipe nan kanaval. Ou konprann? Paske li di w Brezil fè kanaval pou jere ekonomi, Etazini ki sa, yo m kwè yo gon mizik konsa, e li dekri jan de bagay sa yo. Sa vle di, si kanaval lan ta fèt pou te rantre kòb pou ede peyi a, Richie t ap tèt kale ladan l. Men le fè ke li pa ka fèt konsa, kòmsi ou kapab wè son bagay ki se pa yon bagay, se kòmkwa detwi moun, li detwi kominote, li detwi bagay. Se pa yon bagay ki, se tankou se yon bagay ki pa planifye, ok, olye pou nou ta pwogrese ladan l, se regrese n ap regrese. Sa k pase politisyen yo itilize moman sa yo pou kontwole tanperati pèp la. Ou konprann sa m di w la non? Lè yo bezwen w poze, yo ba w mizik pou bagay apre sa. E se, sa w di an tèlman vrè. Peyi an mèt ap travèse yon kriz. Wi. E depi w wè moman sa yo ap pral rive, se yo menm menm politisyen yo ki pwomote. Ki pwomote moman an. Lè sa a pral jwenn yon brek. Y ap pral jwenn yon brek yo menm. Sa di yo ba w mizik. E nan menm brek sa, swadizan, yo bay pèp lan plezi bagay sa yo, epi yo menm, y ap woule mannigèt yo anba anba. Anba anba. So, antouka, Ti Samson, an nou pran yon pòz ankò, n ap tounen, epi n ap pral pase nan yon lòt segman ki, m panse ki enpòtan, ou pa ka pèdi. Rete branche, n ap tounen nan yon ti bout tan. Yes. Are you feeling anxious? Stressed out about the things that you do not understand? In this book entitled Journey, Hope in the Midst of Impossibilities, Le trajet, l'espoir quand tout est impossible, Dr. Henry Willis tells us that we can always be hopeful in Christ because he has always a better plan. Here are some of the examples that are, those are the people who have already taken the chances with God. Get your copy at Amazon.com or www.drhenrywillisjourney.com. And I promise you, you will never be the same knowing that God has gotten your back. Be blessed. Medam, mesye, nou retounen ankò, jan n te di w la, n ap diskite yon sijè à nul autre pareil. N ap diskite de fèt kiltirèl nou gen nan peyi Dayiti, nou panse ki kapab, ki te kapab ede peyi Dayiti pran yon jarèt chak ane ekonomikman pou ke tout moun te ka jwenn yon ti bagay. Nou sot pale de sa n te kapab rele peryòd kanavalèsk ki gen nan peyi Dayiti. Kounye a nou pral pale de fèt chanpèt. Jan nou te di l deja pou moun ki fenk branche, si w ta fenk branche. Chanpèt, chanpèt. Nou pa pwomote fèt sa yo, men jisteman nou vle soulinye aspè ekonomik ke yo gen nan yo e politisyen oubyen gouvènman peyi Dayiti ta dwe pwofite de yo. Pa egzanp, Ti Samson. Mwen antanke Pòmagosyen. Nan moman fèt chanpèt, menm lè se kretyen ou batis ou advantis ou katolik, ou pa ka di ou pa wè, ou pa wè vil la. Ou on lòt bagay. On lòt bagay. Kòmsi w ap viv on lòt moman. Gen on aktivite ke ou, menm lè w avèg fò w wè. Ou nan on lòt, ou nan on lòt epòk. Ou nan yon anbyans. Nan anbyans. San ke ou pa rann kont. Dirèk oubyen endirèk. Endirèk, trè byen. Dirèk ou endirèk ou twouve w nan yon anbyans. Paske vil lan fleri. Dekorasyon, tout kalite, tout koulè moun, tout kalite moun. Menm pye bwa yo menm chanje koulè. Menm pye bwa yo. Se pa, se verite w di. Paske gen yon pye bwa ki rele flanbwayan, m kwè. Ou konnen l? Non, m pa fin si. A bon, chak epòk e chanpèt, m pa konnen pou zòn pa w a ke w ap di an, tankou pou Malenbe gon se pye bwa sa chak epòk fèt chanpèt epi yo fleri. W a bèl pa w. Ok? Se pou rejwenn ou ki di menm pye bwa. Menm pye bwa. Non, mwen lè m di sa mwen menm. Twouve yo nan anbyans. Non, byen sa. M ap di w gen pafwa ou konn rive yon seri de zòn, nèg yo pentire yon seri de pye, yon seri de kote ki pa gen branch yo anba a, twon an, yo pentire li an plizyè koulè, lè apre sa kòmsi yo pase yon seri de fil anlè ki gen fèy, e pa fèy m vle di non. Plastik. Plastik, bagay tout koulè menn. Kòmsi se nan pye bwa yo pase yo, gen fil ki pase anlè. Kòmsi menm lè pa egzanp ou gen dwa pa gen kòb, men nan alepòk, timoun nenpòt sa w ye nan nenpòt kouch sosyal ke w ye, ou gon lòt bagay. N ap pale de kretyènte oubyen levanjil jan w sot di l lan. E epòk sa, paran w pa ka pa fè bèl ti rad pou ou non. Sa w ap di la? Ok. Paske se yon moman. Kote tout lòt moman yo ki pase la? Yeah. Sa vle di sa fè nan moman sa, fen dane oubyen summer. Se moun ap soti tout kote. Ou konprann? E ban m di w yon pawòl, tou dènyèman, pandan ke nou konnen kòmsi nan menm peryòd sa, Malenbe sot gen fèt la, Pò Mago te sot gen fèt chanpèt, 20 jiyè. M ap pale ansanm avèk yon moun Pò Mago k ap di, gen lè Tropicana te konn, Tropicana septanm yo pa ka pa ale. Dòdinè se chak ane. Men ane sa septanm t ale, Tropicana pa t ale. Gen lè kòmsi yo mande twòp kòb, ou konnen gaz, e lavi vin pli chè. Kounye a la, akoz de ensekirite ki gen nan peyi a, dyaspora ki te konn antre dòdinè ki konn rele moun sa yo, moun sa yo pa antre. Monchè, men sa m aprann. M pa konnen. M pa konnen si se sa, si se sa li pale koze, paske bagay sa w ap di la. Se sa n ap pale w la. Nou enfòme. Sa pa vle di ou nan bagay yo. Men ou enfòme. Bon, absoliman. Ok? Tankou yon patnè ap di mwen, li di m pa jwe Tropicana Pò Mago ane sa a, se Tropicana ki toujou fè Pò Mago a. Yeah. O, se li konn responsab li. Li konn responsab li. Alò, ke se yon, m pa konnen. Ke yon patnè ki rele Volvic oubyen, m pa konnen. Men se Tropicana ki konn responsab. Se pa kòmkwa ou deplase Tropicana. Ou deplase Tropicana, menm li òganize sware a. Yeah. Le fè ke jan w dekri l lan, li gen anpil depans, e nèg yo pa ka, you know, deplase pou anyen. Non. Fòk yo rantre. Ebyen yo met nan tèt ke ya pral fè depans pou anyen. Se nan kondisyon sa m aprann ke Tropicana li pral Pò Mago ane sa. Men se pou m di w nèg pa m. Men septan, e lè w pale de Pò Mago, Pò Mago pa, kòman m ta ka di sa, pa teren Tropicana. Ok? Pò Mago pa vrèman on teren pou Tropicana. Pò Mago ou ka di se teren septan. Non, amen. Men Tropicana ou konnen se on bèl djaz li ye tou. Se on bèl djaz epi kòmsi yo toujou konsidere kòm etan done se djaz jenès la. Wi, yo, sa vle di menm ke se teren septan, Tropicana toujou al jwe epi Pò Mago toujou yonn nan kote ki gen bèl bagay paske se fas a fas. Paske yo wè nou se fas a fas. Paske septan toujou bò mache apre sa Tropicana toujou bò nan teren an. Yo di moun ki anndan Tropicana ka danse septan alèz, moun ki anndan septan ka danse septan alèz. Wi, e konsa l ye wi. Ok, so. Fò w fokis wi. Paske Tropicana toujou nan teren foutbòl la epi septan li nan pati bò mache a. E toujou konsa l konn ye. Lè w tande bay sa ap jwe, konn a ou soti la, w ale la, epi tout moun nèg ap jwe pike kole nan mache a. Se gwo zafè. Apa depi ke kole m kwè gon lòt wi ki rele, ah, kòman rele, yo konn di se payas li rele, men m pa kwè se li ki pike kole an non. Pa menm pike kole an. Ou kwè. Kòmsi se bagay kòmsi lè ou wè bagay la epi kounye a w al mete. Yo ba w jan. Bon, se yon moun ki ap al gade yo la ki di, ah, mesye. Yo kòmsi yo ba w jòf la. Yeah, yo ba w jòf la kòmsi yo moun ap genyen. Yo gon lòt moun k ap genyen la, k ap pete fyèl moun. Vin pote tèt ou. Ou ka fè premye pati a ou bon, wi. Yo kite w fè l. Exactement. Yo lola w. Yo lola w. Yo lola w pi byen. Yo delala w. So, se yon bèl epòk. Ok? Men, petèt ni mwen menm ni ou menm ti pwoblèm nou gen avè epòk sa a, li pa ta dwe fèt pou plezi sèlman. Non. Se sa n ap pale de ekonomi an. Se sa menm. Se sa. Ou konprann? Plezi an, ann mete l konsa, m panse plezi an nimewo 1. Nimewo 1? Si m pa. Non. Ok? Non. Pou mwen menm ansanm avè w, pou moun k ap pran plezi yo, li ta ka nimewo 1. Nimewo 1. Men pou Leta se. Egzakteman. Tout moun wè plezi. Wi. Men Leta wè ekonomi. Egzakteman. Se sa. Se sa sijè jodi a la. Pa bliye nou pale w de kanaval, mentnan n ap pale de fèt chanpèt. Tout epòk sa yo mezanmi, si leta vrèman, on moun ka di oh tout bagay pa ka leta, tout bagay, non sa yo gen pou wè avè leta. Monchè Ti Samson, avan w, Si te gen estrikti, avan w nève, avan w nève an nou pran ti pòz, n ap tounen pou nou ka, dènye, wè dènye segman sa la, ou pa ka pèdi l, rete branche, n ap tounen nan ti bout tan. Yvon Henrylus et Ti Samson de Bèl Se Yes Show. Every Sunday at 10 a.m. N ap tann nou. Don't forget to like us, subscribe, comment and share the show. Everyone say Yes Show. Si petèt ou fèk branche tou, nou t ap pale de kilti lakay. Men nou te touche 2 pwen jodi a, ki se kanaval epi fèt chanpèt. Nou di byen ke 2 moman sa yo, 2 epòk sa yo, si Leta te mete yo an valè tout bon vre, m p ap ba w manti, gen anpil, anpil, anpil kòb ki t ap antre. Ekonomikman, sa vle di peyi an t ap soti de yon pa a yon lòt. Wè, Ayiti t ap, an nou di si nou te, ou pral Pòtoprens, ou te Lenbe, apre yon peryòd de kanaval, ou ta sipoze rive Plezans omwen. Absoliman. Ou ta sipoze rive Gonayiv. Ou wè sa m di w la, se yon fason pou mye konprann. So, e tankou chanpèt lan, daprè Septan, m pa konnen daprè Septan, kick-off lan, li kòmanse o Trou du Nord, epi sa w tande a, tout lòt kote gen jou fèt yo, e sa vle di tout zòn sa yo, non sèlman zòn sa yo ta sipoze benefisye, men n ap pale de nasyonal, gouvènman an ta sipoze gen rantab ki fèt nòmalman apre yon peryòd de fèt chanpèt. So, nou di l, nou swete grandman, Leta pran nòt, paske se pa pawòl, se gwo koze, Leta pran nòt, pa sèlman pou plezi, ou sot di yon bagay la ki ekstrèmman enpòtan, e pandan ke tout moun, se plezi an yo wè, ok, men Leta li menm, li ta dwe wè aspè ekonomik la. Aspè ekonomik la. Se sa. So, medam e mesye, jan w wè Ti Samson the Best sot prezante w avantaj chanpèt la, fèt chanpèt ta dwe gen nan peyi Dayiti, oubyen Leta ta dwe pwofite de fèt sa, nou panse peryòd kanavalès la, li se menm jan. Yonn nan bagay ke nou dwe soulinye isi, se ke nan epòk Martelly sou pouvwa a, li desantralize fèt sa. Ap pale de kanaval, kanaval? Kanaval la. Li desantralize, Pòtoprens sèlman pa benefisye, men tout peyi a an jeneral, sitou lè grann vil, te gen posibilite pou yo avanse. Yon bagay ke m kapab soulinye, se ke menm wout, tranchon wout ki soti, m te kapab di Baryè Boutèy a Vodrèy lan, se akoz de Mon Bèl Atay la, se peryòd, yeah, se akoz de moman de kanaval sa nou benefisye l. E jiska prezan. Sa vle di Ayisyen di afè l woz oubyen di dan l blan. Di dan l blan. Ok? So, pa konsekan, ou pral konprann ke tout nan sitiyasyon ke nou ye la, nou depann de moun a 100%, nou pa t oblije sa. Nou gen de sezon nan peyi a. M pa pale de lòt bagay, m ap pale de sezon kòmsi moman kiltirèl sa yo. Kote tout peyi a, dyaspora soti tout kote. Nou pa t bezwen t ap omwen ap pale de moun k ap soti nan peyi e ayisyen sèlman. Moun te dwe ap soti nan tout nasyonalite, nan tout peyi pou te rantre nan peyi Dayiti, paske fèt sa yo se bèl fèt yo ye. So, antouka, pou ou menm k ap tande n ak nou de sa, k ap pale de kanaval avèk fèt chanpèt. E yo rekonèt nou trè byen. Nou pa pwomote fèt sa yo. Nou tou senpleman ap di ke moman fèt kiltirèl sa yo, Ayiti te dwe benefisye de yo an sòt ke kote nou ye la, nou pa t oblije ap tann vwazen pou nou manje. Nou pa te bezwen ap tann vwazen pou nou te fè de pwojè. Leta t ap tou senpleman envèsti nan domèn sa yo e pou Ayiti t ap pran yon jarèt, Ayiti te ka vanse e jan lòt la te di l la, grès kochon an t ap ka kwit kochon an. Yes, sir. Ti Samson. Medam e mesye, m panse ke show jodi an, kòm dabitid, men show jodi an te bèl. E nou swete ke ou rejwenn nou. Byen antandi, se pa sèl nou k pale de sa. E se pa nou k premye pale de yon tèl sijè. Men rejwenn nou. Lè n ap fè bwi petèt nan tèt Leta? Gen Leta? Leta. Yeah, Leta, gouvènman. An nou di l kanmenm. Lè n ap fè bwi nan tèt Leta, e m panse ke yo ka chanje fizi depòl, epi pou ke bagay yo fèt yon lòt jan, pa sèlman pou plezi, defoulman, jan yo toujou ap di l lan, men pou genyen, pou aspè ekonomik lan, jan w di l lan, pou ke peyi an, li konnen yon lòt bagay. Pou ke nou pa sèlman, oh, e si lòt bò pa kraze, Ayiti pa vale. Non, li pa ta bezwen sa. E pou fini tou, Doc, e show sa, nou pale sou tout bagay ladan. Sa n poko pale, n ap vini avè l. Ou mèt kwè m, menm sa k rele voudou an, nou gen pou n vini avè l. E n ap raple w ankò, nou p ap pwomote yo, nou pa nan yo yon fason, men jan pou n vini avè l, pou n sansiblize w lan, pou n fè w wè enpòtans oubyen ki jan ekonomikman peyi an te ka benefisye nan yo, n ap toujou fè l. Absoliman. Ti Samson, mwen, nou panse ke show a nou di tout bagay. Petèt pa tout. Pa tout, but. E sa k fè nou nou di lesansyèl. Nou di lesansyèl, n ap mande w ke pou kapab fè nou pa de kòmantè ou, like us on Facebook, pataje show a, epi subscribe. Enpòtan. Li enpòtan, se konsa nou ka grandi, e se konsa ou ka sipòte nou, paske an verite, si m t ap chaje w, ou pa t ap ka gen kòb pou te peye. M dakò, wi. M dakò. E san ke nou pa fè elòj pou tèt pa nou, se pa nenpòt show. Non. Ou pa di m lè nou gen yon epizòd ki soti, ou pa gade l nenpòt de twa fwa. Monchè, se trè malere, se trè malere. Se pa tankou lòt yo. Aktyèlman, kòmsi nan. Epi se yo k ap gen view. Nan social media, se fò w ap pale de toutouni, fè bagay, bagay sa yo. Detripe moun, tankou Jimmy Danger. Yeah. Se konsa, oubyen se nan politik sèlman. Men si w ap pale de aspè bagay I mean, pozitif, ou pa jwenn moun k ap swiv ou. Bon, antouka, nou di w mèsi dèske w chwazi gade Yes Show. Se te avèk vou, Yvon Henrylus. Et Ti Samson the best, votre ami de toujours. À la prochaine. Yvon Henrylus et Ti Samson the best se Yes Show. Every Sunday at 10 a.m. n ap tann nou. Don't forget to like us, subscribe, comment and share the show. Everyone say Yes Show.